swete ke li. Sa k ap fèt YouTube, byenvini sou chanèl Magda 509 la. Jodi a se yon lòt jou, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nou ka remake Magda la, Magda pa deside pale, li di se mwen ki pou pale. Timoun, Magda voye di nou konsa, li ta renmen pou nou poze l kesyon, ekri l poze l kesyon. Li di si nou ta renmen poze l kesyon, nou mèt ekri l sou paj Facebook li ki se Magda 509. E si nou ta renmen kontakte l sou Instagram, nou mèt kontakte l sou Magda 509. E si nou ta renmen kontakte m, nou mèt ekri m sou Instagram sou BUHT. M ap di mèsi avèk tout moun ki gade videyo sa. M ap mande lè nou fin gade videyo sa pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, pataje, j'aime, kòmante. M ap di, Magda deside menm salye pou l pa salye nou timoun. M ap di nou mèsi. Sa k ap fèt YouTube, mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. Bye.